Jezi defann nou de lalwa. Pas toi mon âme libérée pou toujou délivré de ce qui causait son effroi. Libre en regardant au calvaire, libre par ta mort salutaire, libre car j'entends ta voix, libre par le sang de ta croix. Le bonheur, il est éternel. Le salut que Jésus me donne et son amour qui me pardonne m'ouvrira la porte du ciel. Sa k ap fèt? E la m pa wè nou depi maten an paske nou lage m pou kò m menm yon kout fil nou pa ban m. Nou pa ka lage m konsa non mesye. Ok man. M ap rive nan baz la la, m ap ret tann nou mesye. Dakò. Ya. Nan baz la, m pral wè kisa nèg la fè. Nan baz la, m pa janm pale avèk nèg la. Ann fè sa, kouzen, ann fè sa. Ann fè sa. Ditou m ap chanje vi. Tèt chaje wi kouzen. Bagay serye nèt. Bagay serye nèt monchè. Bagay serye, bagay serye nèt. Serye nèt papa. Sa m di papa. Ah kouzen bèl peyi. Bèl peyi kouzen. Ou poko soti pou wè peyi a monchè. Ou pral soti avè m? M pral soti avè w monchè. Kilè, ki kote n pral la menm? Fò wè, ou konn legliz la, fò m montre w legliz la paske depi w vini ou di m. Ah wi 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 fò m al legliz fò m al legliz paske m te m te m te konvèti a ou konprann. Ah wi. Ebyen chè kouzen. Tèt chaje kouzen. Bagay malè. Oh mezanmi lè m wè m ap pase anlè nan bagay wo sa kouzen. Kòman w kouzen? Kouzen ti kè m bip bip m panse m ap tonbe anba kou kouzen. Non w pap tonbe. Mwen pa sa kòman ou kite lòt moun yo. Ah, ou konnen tout moun anfòm ak Jezi, se sèlman, ou konn peyi a, ou konn kòman peyi a, katouch ap tire. Bon, jan w te entèlijan kouzen m, wè w parèt la, ou bagay fremi fremi. Ah, bon, sa se yon lòt bagay, kouzen. Sa se yon lòt bagay, kouzen. E pa gen tele, ou pa ouvè tele a moun gade. Gen tele, wi, match la gate menn, li pa ka ouvri san. Li pa ka ouvri. Ebyen kouzen, ba l tou. Poukò, poukò, poukò? Ah, ok. Elton, ah yeah, fò Elton ta gen misye kanmenm monchè. Elton konnen se bon bagay li ye man. Yeah. John Cena, ok. An patan mesye, gad ki lè ye mesye. M pa konn, m pa kwè se ki di a mesye kèt, non pwoblèm. Gad ki lè l fè. Li fè kèt. Sekirite! Bòs la. Sa k pase menm? Ah, non koze wi bòs la. Men yo menm, lè a avanse ou pa janm ka vini patwon. Ah bòs la, m te sou lakou a bòs la, ou konnen depi lè travay mwen rive, m pa ka rete pou m pa vin travay. Men w potko leve bòs la. Ah ok la, fon ti gad. Fon ti gad bòs la. Yon vye peyi mèt, yo leve, anyen mèt. Monchè pa gen lòt chwa, nèg opozisyon ap rele m la, m pa vle genlè m pral oblije rantre m nan baz paske ben yo santi kri nan men m la. De preferans ban m rele pozo pou m wè si l ta gen menm yon bagay paske men m leve depi maten la, menm yon yèstèl de m pa ka pran. Ah, telefòn nan pozo pa sonnen. De preferans ban m al lakay misye. Ti gason sa, lè l vini la, Don, se plezi m pral pran ansanm avèk Don mwen menm. Don pa m nan mesye, mizè m konnen m ap pase pou Don vini de m peye kay isi a. Pou l vin wè kijan peyi etranje a, sa k peyi etranje a. Syèl, mach eskalye sa vle domaje m isi a. Dat lè li m pa wè Falove. Ami ki ka ban m fè, ban m rele Falove la. Alo? Ah, e pa w kraze baz menm, m pa wè w Falove. Men lè li ou poko vin jwenn mwen. Ah, w ap vini ebyen dakò. Ou konnen gon afè k gen pou tonbe nan semèn nan. E vre bòs la, yon ki afè l ye la bòs la? Monchè m gon nèg ki gon on dil pou tonbe la a. M te vin dizon a misye men jiska mentnan, menm kwè nan fen semèn sa a kanmenm bagay la ap antre la. E vre bòs la, gen lajan. Monchè si toutfwa ou konnen lari a on ti jan pyeje, fò w fè anpil entèvansyon. Ok bòs. Pou m te ka rive bay sa kanmenm, tande. Ok bòs. Donk, ou kwè ke monchè depi dil sa a tonbe, m pwomèt ou m ap monte salè w, tande. Se sa l ye wi bòs la, paske tout sa w di pou m fè bòs la, m ap fè tout wi bòs la. Antouka, ban m bay misye yon tòk pou m konnen sa k pase. Mwen pa gen pwoblèm bòs la. Sa k ye la bòs la? Bon mesye. Sa k ye menm? Sa k ye? Chita non. Kòman sa ye? Depi maten, depi maten m pou kò m la mesye. M ta anvi jwe yon ti kat la mesye, mwen m pa ka jwe pou kò m. Men, relax, m ap oblije bwè. Men kòm nou avèk mwen la, sa n ap fè? N ap bwè? Gason non bòs la. Ban m youn tou non bòs la. N ap bwè? Enben, chache pou wè e bib la. Chache wè bib la. Di m non kouzen, sa w fè nan peyi a? E lekòl, sa w fè menm? M konnen lè w te Ayiti ou pa t fini. Sa w fè menm? Ah monchè m pa t tèmine lè m te Ayiti non men nou konnen. Depi an 2014 nèg isi menn. Nèg vin isi menn nèg bay. Nèg al lekòl menn. Peyi a ofri nèg anpil posiblite. Moun ka al lekòl isit tou. Wi, wi. Menm kou granmoun. Menm kou granmoun, gen tout. Ou konprann? E menm ka ale tou. Ou ka al lekòl. Ebyen kouzen, sa w fè menm? Kounye a bon kounye. M te fini avèk etid mwen bagay sa yo. E doktè m ye. An doktè la? Doktè. W ap bay moun piki wi. Ah monchè, tout bagay nèt doktè. Kote yo di w doktè. Tout sòt maladi mèt la. Ebyen kou kouzen, ebyen kou kouzen, si m malad la m pa bezwen al lopital? Ou pa bezwen, oh gen swen la, gen swen. Ou pa bezwen al lopital, bagay sa, gen tout bagay. E pa mwen se ou menm on sèl ki nan kay la? Non. Ou sonje ti sè m nan, lè manman m te mouri? Wi, wi, wi. Ti piti, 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 piti a. Ou konnen lè m fin rive isi baz, m te vin gen rezidans mwen. Oh, mwen ranje tout papye m fè l. Kote l menm? Se pa jwenn anyen kot Bozop la mèt. Bagay ap di nan men yon nèg la wi. Pozop! Pozop yes! Don Marquis! Ki bon van k voye misye la mesye? Nèg pa janm tande non. Te non bon bagay. A gen la di. Sa kap fèt? Nou la men. Se bon van k voye w menm nèg. Monchè m rele w nan telefòn m pa jwenn ou non. Sa telefòn ou gen? Ay yon segond monchè telefòn mwen te frape sa gen menm. Ah nou la men. Pa janm tande w frè m. Sa nèg lage zanmi vre. Sa gen menm. Monchè nèg leve depi maten. Anyen nèg pa ka pran non men. Ok map tann ou. Mezanmi Falov vle kraze baz wi menn. Oh epa l gentan sou mwen la oh map chita ret tann. Ah ou pran kraze baz. Poze chita non. Pa kraze baz non. Ah ou kraze baz bòs la menm pa rele nou. Ah mwen bòs la pa rele m bòs la genlè pa sou sa menm. Fòm. Hello. Ey Flo, sa kap di menn? Ah monchè m pa wè w menn, m pa wè w. Depi avanyè nou gen pou nou te rankontre, nou te gen yon dizon ansanm, m pa wè w non. Sak pase? Oh! Lè w konprann m manke pèdi w. Te gen anpil tire nan lari a menn. Tou vini papa. Tou vini Don Makis. Eh, pitit mwen, e tikè a? A pa jwenn li vre papa? Wi, tikè a, tikè a Don Makis. Men kanmenm, bagay la la kanmenm? Ah ok, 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 ok. Kounye a la, kilè n ap ka rankontre la? Jedi si Bondye vle? Ah ok, jedi se bagay frè m nan. M konte sou ou jedi. Ah, tout bagay konfime? Ok, dakò. Donk, se di m jedi bagay ap antre kanmenm, antouka, met gason sou ou, mete estrateji pou nou pase kanmenm, pou nou pase, tande. Ok bòs, sa pa gen pwoblèm non. E m di w sa m te pwomèt ou, de bagay la tonbe kanmenm, m ap moutre sa lè w, tande. Wi bòs la, dakò. Pandan n ap pale a, men grandi. Oh sista. Kòman w ye sista? Oh, apa pa salye kouzen? Bonswa. Bonswa. Kòman w salye kouzen la? Fè ou pa fè ti ba pou kouzen? Non, m pa kapab, m pral regle yon bagay nan chanm nan. Ki bagay ou pral regle yon bagay la? A vle di, avèk sa ou pran lari a sista? Sa genyen li mwen menm, m pa touye pa mède m tande. Oh, oh! Timoun yo Estelle dey nèg. Sak pase? Bon ou konn kòman Ayiti ye. Monchè, kesyon pwoblèm sa nan e pa tou bò li ye. Epa w frape nan men, kisa w genyen menm? Monchè, si m ta pran rakonte w sa m gen nan men menn w ap sezi menn. Kòman sa? Monchè, se yon grenn klou wi menn m ap bay frape menn, m ap bay, m ap klou yon bagay konsa menn. Epi menn lè m frape sou grenn klou a menn boutay menm ki pran wi frè m. Tèt chaje, nèg opozisyon yo pa t gentan fè w bòy. Monchè, nèg kòmsi m te nèg dèyè a menn, si m te nèg Pòtoprens menn. Ah, monchè, nèg Pòtoprens se yon nèg, epi nèg Vilaj de Dye sa yo pa pran anyen non menn. Monchè nèg sa yo fò anpil menn monchè si w tande nan lari a bal kap tire la konn se nèg yo wi menn. An pasan mèt, e kòman w ye avèk domèn lekòl la depi lè nou te kwaze nan etablisman m pa janm wè w ankò non. Monchè nèg fini menn nèg pa ankadre anyen menn. Ah ou ap pale de ankadreman Ayiti? Ou pa konn Ayiti se de sèl bagay yo ankadre yo. Genlè w bliye sa. E sèl foto avèk diplòm wi yo ankadre Ayiti. Monchè, Ayiti sa bay. Te bezwen ankadreman Ayiti. Sa tèt chaje menn nèg pa regle anyen frè. E bay vwayaj ou a, sa vle di. Fè foto li pou voye ba li pou mwen tanpri silvouplè. Oh, m tèlman kontan m gentan fè l voye ba li. Wi, fè foto l voye ba li. Gad yon don map gen mesye. Humm, ou tèlman kontan la. An li sanse rete menn. Non monchè li pa rete menn, lap toujou fèt menn, lap toujou fèt e ou konnen, map tann men an geri menn. Oh, m tann men geri. Ou pa tande sa kap pase Ayiti la? Gen 2 timoun ki sot jwe mèt. Yo pran yo brile l wi. Atò w jwenn gwo opòtinite sa pou w pati, wap tann men geri? Wap bay jwe monchè. Ou konn jan bagay yo ye. A mwen nèg m gon tonton m ki tap regle yon ti bagay pati pou mwen la men. M konnen sa kòman bagay la ye. Se pa janm rele m non menn. Fò m rive kote l pou m konn sa k ap pase, paske mwen m pa ka ap sèvi a yon bòs, pou bòs la pa janm jere m, e lè l vle l rele m, m pa ka nan bagay sa, m bezwen yon moun pou sèvi. Epi bòs la konnen se wi non m genyen, si ke l pa gen wi non, li pa vle jere m. N ap trèt li. Pa ranje non. Pran sèvis ou dakò? Dakò bòs la. Tout ale an pou mwen tande. Ok. Ok. Moun kounye a e konsa yo ye. Timoun kounye a e konsa yo ye frè m. Sista te bon. Depi sista kòmanse ap pouse ti tete, m pa ka pran, m pa ka kontwòl sista menm. Kouzen. Ebyen kouzen nou pa ka tèlman rete la non frè m. Ou konnen fò m al moutre w legliz la, fò m moutre w peyi a kouzen. Ok, ok, ok. Ou konn al chanje w menm. Wi, wi, ebyen. Al chanje w mwen m poze m la toujou. Ebyen ok kouzen. Sèl yon vye mawon m wè voye sou mwen sèlman. Ebyen ok kouzen. Dakò kouzen pa m. Kouzen m pral moutre m peyi a jezi. Kouzen m pral moutre m peyi a. Don mwen ap vin grennen isi wi. Ou te gentan pale avè l? M ap pale avèk li. Èske ou te gentan pale ansanm avè l? M pa t ko pale avèk li. M ap. Mwen pa janm renmen m non mèt, misye t ap regle yon bagay pati pou mwen mèt. Chè nèg aletranje sa menm e konsa w bay manti wi frè m. Monchè se degaje w papa pou wè si w ta pati paske Ayiti pa gen pa gen espwa menm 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 non. M pale avè l wi. On sipriz m ap ba li. Fò w bay lè pou li. Wi, on sipriz m ap ba li. Ok. Ok, m fè l pou li. Oh, sa n ap tou rele l? Wi, tou rele li, tou rele li pou nou. Ok, men l ap sone, pran l, pran l, pran l, pran l. Yo mèt, tonton m nan pa janm rele m. Se nèg lòt bò sa e konsa ou bay manti menn. Yo mèt pa gen anyen. M gon apèl wi poze banm gade m wè sa kap bay la. On apèl entènasyonal wi nèg. Alo? Alo? Bonswa. Kijan w ye Don? Nou la, ou konnen kòman Ayiti a ye. Map chabon 15 dola, nèg se anndan kay. Maladi a mete moun nan karantèn epi nèg Vilaj de Dye sa yo menm pa ba nèg chans. Ou konnen. M achte tikè w la wi. Sa w di m la tonton? Chaje, ou achte tikè a? Oh, ou kontan w ap fè fèt papa. M kontan pou ou. Mwen kontan pou ou w ap vini isit. Fò w vini. Ou p ap pale ansanm avèk li? Ban m sa ye. Alo kouzen. Non, kòman w ye la kouz? Mwen byen. An, lè m ap vini w ap pral jwenn avè m? En pa gen pwoblèm non kouz. An lakay la yon sèl wi. Ebyen w pral gen konpanyen gras a Dye. Ebyen pa gen pwoblèm. M a rele w ankò, m a pral di moun lakay yo sa pou m ka konn kòman m ap fè tout bagay. Dakò? Mèsi tonton. Mesye, depi maten m ap pran yon ti dòk la. Menm la pou konnen la m pa menm pase bò kote l la. Gen ti krèm la menm ki te pase bò kote krèm nan mwen wè ki sa k se manman sa. Paske m kòmanse pa sou kontwòl mwen la menm non mesye. Se a, menm nan kòmanse nòmal la wi. Nan kòmanse nòmal la mesye. Apre sa n ap retounen ladan l wè. Mwen mesye, kòm m te pale nou, m gen yon apèl m pral fè. Ban m pran apèl la pou m wè si m jwenn medanm nan. M ap rele lòt m pa di non. Kite m rele lòt la pou mwen. Tonton. Tikè w la soti? Pozo mèt, men tikè aktè Brezil. Ah, n ap fè bagay yo ansanm menn. M pa ka ret avè w non mèt. M ale, m ale, m ale, m ale. Non monchè, chita monchè. Non, m ale mèt. Chita pou n pale menm. Bon, m ap pale la men yon ti manje ou pa ka gentan, ou pa ka gentan gon kè cho. Ah, m ale, m ale. Non monchè, mèt poze menn, mèt poze la. Gen bagay anndan wi frè. Non, m p ap manje kounya. Kounya kè m kontan mèt. Depi yon nèg ap kite Ayiti, ou gen dèzane k ogmante nan lavi w. M ale. Pase nan lari a kote m jwenn yon lòt woulman nou nou tou nou tou brase pase pa gen bagay sa non. On moun wap travay avèy li pa jere nou epi menm rele l pa rele nou el konnen nou pa gen nan men nou. Sa l di yo pran lari a. Pran lari a chache on lòt moun. Se konn yon kè cho ki gentan fè kè misye kontan konsa, se fè misye pa kache, misye rive lakay la misye pa ka fon ti chita pou nou ka ale. Ay se lavi. Sa k fè? Ban m pran apèl la pou m wè si m jwenn medanm nan. Telefòn m ap sone la genlè bòs la. Alo bòs la. Sa k gen la bòs la? Nan men w li ye wi baz. An ebyen ok n ap rive sou w la paske m tou a Ana la. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm nou sou w kounya. Bòs la rele nou kounya pou nou Ebyen ann ale ann al jwenn bòs la. Pa gen cho non. Bòs la vle E mwen rive sou li byen serye baz li pa vle li pa vle epi nou pran lari a pou nou wè sa n ap fè. Kouzen, m fini, kouzen. Ah, kontan dat m ap tann ou la, kouzen. An, ou te gentan fini? Fini lontan, monchè. Ebyen, kouzen, ann al non. Nou pa gen tan non. M pral konn peyi a. Ah wi. Deja nan peyi a, kouzen. Tèt chaje. Kouzen. Se m gen la. M gen de medam k ap vin nan baz la. De bèl bagay. Jere nou, epi resevwa medam yo jan nou konnen nou ka resevwa lwa moun. Bon patwon, se pou w di yon bagay, depi yo bèl m ap resevwa yo nan jan pou m resevwa yo. Non, ah, kouzen monchè, pale. Bagay sa pa fèt, bagay sa nan peyi tèt mwen, ou pa gade non. Konprann? Edifis toujou, edifis. Tout sa edifis. E sa k make mwen gen G A. Dat n ap mache la men. Monchè, e pa lwen nou prèske rive. Konpon rive a kouzen. Se lè sa w ap di sa. Malgre sa, malgre sa, e nan peyi, e nan peyi pèdi li ye kouzen. Monchè, bon men legliz la, nou rive pa lwen. Kot legliz la? Legliz la, papa. Legliz. Anlè a oubyen anba? La. Sa vle di depi si Dye vle, si m pa ka vin avè w, w ap deja vini avè m. Wi, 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 wi. Paske w konnen se doktè m ye, m pa, wi, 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 m pa konn a kilè ap rive m, a kilè w ap pa rive. Wi, m panse m ap vini. W ap ka vin pou kò w? Wi, wi, m ap ka vin. Pa gen pwoblèm. N ale kouzen. N ale. Eskize m, depoze l la pou mwen paske fò m manje avèk mwen. Ok. Nou mèt sèvi tèt nou wi. Sekirite ou mèt pran. Patwon, m p ap manje. Patwon, m p ap manje. Di medam yo manje, patwon. Patwon, pase kite m manje. Bèl plezi. Lè ti pitan wen. Jodi a mwen m pa met kostim non, m met tèt vès ble a epi pantalon blan avèk chemiz woz somon an m ap mete jodi a. Ok pitan. Lè a rive kite m al prepare m al benyen m al legliz mwen se lè a rive sou mwen. E lè a fini wi. Papa, ah, genlè m ap devan wi. Pitan, tann mwen non, m pa ka tann mwen. Non, ou konnen m sou sèvis, m nan kè d'adorasyon papa, m p ap ka rete. Non, ben ale non, m ap mache, m ale non, mwen prèske fini. M devan. Ok, pa gen pwoblèm pitan.